Poukisa l ap rele w, m ap mande w kiyès sa, ou oblije di m se yon zanmi w? Ma chérie, eseye padone m paske m p ap viv ansanm avè w non. Padone kisa? Poukisa w di m se ex ou? Sa vle di ou pa janm kite ansanm avè l. Ou konn sa k pase? Kòm mwen menm m pa bon, ret ansanm avè ex ou an tande. Silteplè chérie, eseye padone m. Baby. Chéri. M vrèman kontan ti moman an wi chéri. Mwen menm osi. Sa te manke m anpil. M pa t ka tann ankò pou m ansanm avè w te fè ti soti sa chéri. Bon m wè w t ap kite m soufri pou sòti, m wè w pa vle sòti avè m ankò. Ah chéri, ou konnen. M jis pa gen tan, ou konnen. M ap travay. Menm lè m pa ba travay la plis enpòtan ke ou menm, men ou konnen mwen renmen w anpil chéri. Komonkèl, fò m kreye yon ti mwayen kanmenm pou m fè ti soti ansanm avè w. Mwen kontan sa, e m te swaf sa. Se vre, paske m wè de jou an jou w ap vin pi bèl. Mèsi, ou menm osi, ou vin pi bo. Waw, se vre? Ya, m pa konn si se jou yo m ba w la. Ou konnen cheri, depi mwen tande w souvan komokyèl, m gon souri sou lèv mwen, m ap toujou vin pi bo, e ou menm tou w ap toujou vin pi bèl. Mèsi pou sa. Oh, sa k penyen tèt la, m wè tèt la vrèman bèl wi cheri. Mwen menm. Oh, ou menm ki penyen tèt ou konsa? Ah wi. Waw, felisitasyon cheri. Mèsi. Ok. Oh, cheri, m gen yon apèl wi bebe. A ki moun sa? Ah, yon zanmi m te gen yon randevou ansanm avè l. Epi. E poukisa w voye apèl la ale? Kiyès? Monchè, apèl sa pa enpòtan pou mwen paske m te gen randevou ansanm avè misye a katrè, deja katrè. Paske imajine w cheri. Deja ta. Ok. Ah cheri, ou konnen. Moman sa se pou ou l ye cheri. Fò m ba w ti tan, fò m ba w love bebe. M dakò. Oh, sa misye gen mesye? Ou si? Pale. Ou vle di m? Tann cheri, imajine w. Misye ap rele m. Imajine w bebe, li deja katrè. Imajine w, apèl la pa enpòtan pou mwen, se ou menm ki enpòtan pou mwen cheri nan moman la. Pale, sa vle di, nimewo sa k ap rele w la, nimewo yon zanmi w? Men cheri, ou wè sa nimewo yon zanmi m li ye bebe, kisa w vle di pa la? Pale, nimewo sa, nimewo yon zanmi w? Sa vle di malgre je m wè w ap ban m manti? Ah cheri, eskize m. Sa vle di, ban m di w yon ti bagay. Mwen menm avè ex ou, kiyès ki pi enpòtan pou ou menm? Poukisa w toujou renmen ex ou pandansetan ou menm ou pran m ou mete m nan vi w? Poukisa menm? Poukisa w pran m? Mi cheri, se paske l toujou ap nwi m, bebe. Gen de lè m mete telefòn nan sou mòd avyon, li toujou ap rele m. M pa konn mòd avyon an gen lè li pa aktive byen cheri. Ou va eskize m bebe. Talè, sa vle di, pa fè m sa non. Ou wè nan sa ou wè sa w fè m la? Si yon moun di m ou ansanm avè l, e ak prèv sa m ap gentan konnen se vre. E byen si ke ou pa janm kite ansanm avè ex ou. Poukisa l ap rele w, m ap mande w kiyès sa, ou oblije di m se yon zanmi w? Ma chérie, eseye padone m paske m p ap viv ansanm avè w non. Padone kisa? Poukisa w di m se ex ou? Sa vle di ou pa janm kite ansanm avè ex ou. Pa fè m sa. Bebe, sa k ap pran w la chérie? Bebe kisa? Ah bebe, vin bò kote. Pa touche m, pa touche m m di w, pa touche m, pa touche m. Sa vle di, ou pran m, ou mete m, ou mete m la, sa vle di m pa konn poukisa w pran m. Ou toujou di m ou pa gen tan pou mwen. Ou toujou nan travay. Ou pa janm gen tan menm pou tèks mwen nan telefòn. Pandansetan ou menm ansanm avè ex ou an. Sa vle di pandan m, m byen si se pandan m bò kote w lan la ki fè l pa jwenn plas pou l pale ansanm avè w. M plis ke w gen tan pou li. Pandansetan ou pa janm gen tan pou mwen pou pale ansanm avè m epi ou ex ou toujou ap rele w nan telefòn, sa vle di ex lan pi enpòtan pase m. Men cheri, mwen renmen w, se ou m vle bebe. Kòman sa? Pandansetan w ap pase tout tan m pa janm ka tande w nan telefòn. M pa konn depi kilè w tande w, ou pa janm sòti avè m. M pa janm ka wè w e m pa ka tande w nan telefòn. Ah cheri, kite sa non bebe. Ah cheri kisa? Ou konn sa k pase? Kòm mwen menm m pa bon, ret ansanm avè ex ou an tande. Kisa l ap fè konsa? Waw, vrèman vre, ex sa fò m mete l nan lòd li wi mesye. Imajine w, bèl ti madanm mwen an, m p ap pèdi l pou Nadie. Wè, lè m rive pita, m pral pale ansanm avè manzè pou l ret nan wòl li. Ban m al swiv li, pou m eseye fè eskiz mwen devan l, pou m mande l padon, pou m di l mwen renmen l anpil, paske m renmen l anpil. Ti cheri, eseye padone m non bebe. M pale ansanm avè w pou konprann mwen, ou refize konprann mwen. Mi cheri, silteplè, padone m. Ban m yon dènye chans bebe. Ou wè nimewo sa, lè m rive lakay la, m pral tou bloke l. Epi, m ap siprime nimewo a, m p ap janm pale ansanm avè yon moun konsa ankò. Silteple, eseye padone m. Silteplè cheri, eseye padone m. Padone m cheri. Dakò, pa gen pwoblèm. M ta swete yon pwochèn fwa, sa pa repwodui. Ebyen oke cheri, mèsi paske w padone m. Wi, dakò.